pwojè. E m byen kontan m avèk Steevy Dog la. E laj sa, m kwè se moman sa Steevy Dog ka fè gwo bri ansanm avèk Black Fanfan, mwen renmen w. Epi m di Steevy Dog m vle fè yon fim. Kounye a li pa. Ki laj ou te gen lè sa? Nan moman sa m te nan 13 an, paske fim 3 a sòti a 14 an. Yeah, lè sa. E, non, 12 an. Lè pwojè fim nan m te kwaze avè Anpèchman Mayas, Layite, Ti Andre, mesye sa yo ki te fè Papa Vag, yon bèl fim ki t ap mennen. Epi aprè m te vin nan yon radyo ki se Touch FM, Leyogàn, m te konn al bay ti blag, fè moun ri, met ti anbyans, epi aprè m vin jwenn kèk ti sponsò tou piti, ou konprann? Epi lè m vin avèk pwojè fim nan, epi m te vin jwenn avèk Steevy Dog ki te, se te sèl atis ki t ap mennen nan moman sa. Ok. Men èske Steevy Dog se nèg Leyogàn? Wi, Steevy Dog nèg Leyogàn. Ok. M leve, wi, sa Steevy Dog nèg Leyogàn. Epi gon lè, pandan Steevy Dog al jwe nan lekòl mwen, m wè tout medam yo ap kouri dèyè Steevy Dog, Steevy Dog, Steevy Dog. M di fò m atis kanmenm, men fò m di w e pa sa ki Motivasyon. Wi. Kounye a, epi menm moman an tou, m vin kòmanse ap filme. Ok. Pandan m vin kòmanse ap filme, men m gon manman avè m tou, e sa s on lòt bagay. Sa vle di, li renmen tout sa m ap fè. Epi manman m ki Lafrans, li toujou ap di m, ok, m ap ede w nan tèl bagay. M di, a, m vle fè tèl bagay, manman. Li di, ok, m ap ede w. Paske alepòk, lè m vin kòmanse, m vin ap bay nèg yo ti kòb, nou kòmanse ap filme, Steevy Dog menm ap ban m sipò l, machin, n ap filme. Epi m vin jwenn papa Steevy Dog ki se Fred Center, gran, gran bòlèt Leyogàn, vin ban m sponsò, bèl kay, nou vin ap fonksyone. Epi lè trailer fim nan vin sòti, epi lè manman m vin wè l, li di, a, bagay yo serye vre. Men se ou menm ki filme, se yon bagay ou t aprann oubyen? Non, non. Alepòk m potko filme, alepòk se ansanm avè mesye yo m te ye, Lout Production, ki travay pou Pè Jòj. Alepòk Pè Jòj t ap fè gwo bri Ozetazini nan Remò, lè sa fim ayisyen an t ap frape. Epi lè reklam fim nan fin sòti, kèk ti sponsò vle ede m nan Leyogàn. Epi aprè, lè fim nan fin fini nèt, tranblemanndetè a vin kraze fim nan. Ok. Nèg yo te pèdi laptop yo, paske m son nèg ki pa, ki, m pa kòm se yon moun ki pa, ki pè rekòmanse. Ok. M toujou santi ke lè m rekòmanse, lè m vin ap gade, m vin santi m vin pi fò. Ok. Menm jan semèn pase a, m te gen yon ti pwoblèm avè Instagram mwen, epi menm moman, yon sèl fwa, m wè li krete, l ap moute, l ap moute, la, sa vin montre m ke m vin, m gen moun dèyè m. Èske w konprann? Epi menm jan an tou, m di mesye yo, ann refrape. Lè fim nan vin sòti, fim nan fè yon gwo pale anpil Ozetazini, fim nan nan store Kanada, tout kote, tout moun se Ti Jeff, se la yo vin ban m non Jeff 3 Wa, paske m te rele Jeff nan fim nan, fim nan te rele 3 Wa. Ok. Epi anpil moun vin renmen fim nan, epi youn nan fyète sa fè m vin kontan anpil, se paske yon lè manman m ansanm avèk yon zanmi travay li, pandan l avèk zanmi travay la, siperyè l la, epi li di, m gon bèl ti fim lakay la, yon ti fim ayisyen. Pase lakay la non, ann al gade yon ti fim anvan w al lakay ou, ou poko pral lakay ou. Lè manman m rive, ki fim manman m ap gade? Se fim nan. Kounye a, li kouri rele m nan telefòn. Pandan l rele m, epi dam nan tou, a, dam nan di m renmen sa. Dam nan voye. Etazini manman w te ye? Non, Lafrans. Lafrans, ok. Epi dam nan voye 400 dola ameriken mwen, li di m ap sipòte w, m renmen sa k ap fèt la. Epi aprè ankò, m jwenn anpil lòt sponsò, lòt alepòk Gwo Siwo, mesye sa yo ki t ap mennen nan sinema, yo di, a ou jèn wi, paske se sèl mwen menm ki te sòti yon fim nan moman an. Epi aprè, m vin wè ansanm avèk Steevy Dog, Steevy Dog vin di konsa ke fò nou vin ap pwodui, fò nou pwodui plis, epi aprè m vin panse avèk 3 Wa nimewo 2. Epi se lè sa m te vin kontakte avèk Vladimir Thélisma, m vin antre nan kapital la, m vin kwaze ak Vladimir Thélisma, m vin pale ansanm avèk MC Bob ki te fè yon fim ki rele Lavi nan Miami, tout moun te renmen. Epi m vin frape 3 Wa nimewo 2. 3 Wa nimewo 2 ki kòmanse, tout moun vin renmen l. Epi se yon lè, epi m gen yon jèn ki rele m, li di m li Chili, li ta renmen m antre Chili pou nou reyalize yon fim Chili. Men mesye sa yo ki gen ajans de vwayaj se Smith Jimmy. Epi menm moman m di bon, pa gen pwoblèm. Men m te panse Chili kòmsi se te yon bagay ki difisil, kòmsi se yon bagay menm jan kote manman m Lafrans lan, fò l voye yon rezidans pou mwen, yon bagay konsa. M di men kòman nou pral fè sa mesye? Nèg yo di, jodi vandredi, lendi n ap fè w vwayaje. M di o gad yon peyi fasil. M di nèg yo pa gen pwoblèm. Men, manman m se yon moun, malgre manman m Lafrans, se yon moun li toujou di m konsa, ki m toujou, manman m toujou konnen m renmen Ozetazini. Ok. Manman m toujou konnen m renmen Ozetazini. Sa vle di, se youn nan rezon, e manman m toujou ede lòt ti fanmi vin jwenn li nan yon sans. Mwen menm, li toujou konnen m renmen Ozetazini. Men, yon lè, m al mande yon kouzen m konsèy, m di misye, Kouzen, e sa w panse? Ki laj ou te gen lè sa a? Nan moman sa, ki laj m gen? Kounye a, m nan 23 zan, m fèt 96. Nan moman sa, e moman 19 an, wi, m kwè nan moman sa, wi, paske m gen 2 zan kèlke mwa lòt bò a. Kounye a, menm moman m di misye, m di kouzen m nan konsa, sa w panse si m al Chili? Misye di, O! Ki bagay w ap vin pale la menn? Ou pral Chili? Bon, ou pral leve blòk lòt bò a? Ou pa tande moun k al Chili e blòk y al leve? Men, ki pawòl w ap vin pale la menn? Manman w lòt bò, manman w lòt bò, y ap sipòte w. Manman w gen sèl ou menm Ayiti kounye a w ap pale de bagay. Pa pale bagay sa monchè. M di, a, m di oke. Sa s on frap. Èske w konprann? Men èske sa te dekouraje w pou w ale Chili a? Non, men sa k vin pase. On lè m rele Steevy Dog. On lè m rele Steevy Dog nan telefòn, m di Steevy Dog, e, monchè, baz, e, sa k ap fèt la, wè yon bagay yo ye la. Monchè, m te vle fè yon rive Chili. Steevy Dog di, e, ban m di w yon bagay, ou tou konprann bagay moun fou ap pale, sa w pral fè Chili? Ou genlè pran sou nèt la, jan w ap byen pase la, jan y ap kritike Chili, ou pral Chili, sa w pral fè? M di misye, a non monchè, sa m pa vle di, m ap fè yon rive, bagay sa yo. W al gade. Steevy Dog di, depi se vizite w pral vizite, bon ok. Dènye pawòl m vin bay Steevy Dog pou l ka kite m ale vre, m di Steevy Dog, a m jwenn yon kontra m pa jwe yon pwogram Chili. Li di, o bon, depi w jwenn, depi w pa jwe pwogram, pa gen pwoblèm, lage w. Men, aprè m vin retire ide a nan tèt li, m di Steevy, a m pa nan bagay Chili ankò papa, m pa pral Chili ankò, m pa pral Chili. Li di ok. Men m pa janm pale bagay konsa a manman m non, paske m konnen manman m t ap sote m. Paske m gen yon kouzen m ki rele manman m ki mande l èd. Manman m voye 600 dola ameriken pou li, li di m pa vle w al Chili non. Gade pou w wè si w ka lage kò w yon lòt kote, men Chili an, sa vle di se jan Chili an rive sou moun yo. Èske w konprann? Epi menm moman an tou, m di, oh! M di si, m di si kouzen m ki prale, manman m pa dakò, mwen menm m mele. M pa di moun anyen. Sa vle di se yon eksperyans. Men pwojè Chili w nan tèt ou. Wi, m te di, men sa m te di. M rive Chili, m mal pase, m ap reziye m. M byen pase tou, m ap reziye m. Paske pa gen moun ki dakò avè m. Ok. Men poukisa ou te vle al Chili a? Men poukisa m te vle al Chili. M te vle al Chili, m gen yon bagay ki te rive yon zanmi m isi m. Yon bagay ki te rive, ensekirite ki rive misye. Pandan sa rive misye, misye nik rete konsa moun pa wè l. Li kòm se yon nèg ki nik rete konsa ki disparèt. Moun pa wè l. Sèlman yo wè rad li nan yon tou, yon bann bagay, pil vye bagay te pale. Epi m di, ah peyi sa se yon peyi, m ale m ka di e pou ensekirite. M te jis pè. Lè sa rive, paske nou toujou ansanm. Lè sa rive a m pè. Epi m vin gen ti bèkinò, m te konn fè ti fim, misye vin al Gwadloup. M di shit, bagay yo rèd. Tou, pandan m vin rele manman m di manman, m pral fè yon demann viza ameriken. Manman m di ok m ap ede w, kisa w vle? Ou vle m mete kòb sou kanè w? M di ok. Kounye a manman m vin ap jere sa epi yon lè m di manman m, yo di pou m fè demann viza fò m fè ti vizite Sendomeng antre sòti. Manman m di pa gen pwoblèm. M al Sendomeng, baw! Rive m rive Sendomeng, men konplo a se bravo patnè m. Rive m rive Sendomeng, m dòmi nan demen si Dye ve. Men manman m s on moun tèt li wè byen, li rele m li di konsa, m fè yon rèv, e kòmsi wout ou pran pa bon pou ou. Pawòl la l santi, e pa kòmsi l santi, manman m s on moun konsa li. Sa vle di wè manman m m ka di s on anj li ye pou mwen. Kòmsi depi yon bagay pral rive m, ke l byen ke l mal li santi l. Epi menm moman an tou manman m di konsa, wout ou, li di Yvenson, pa rete lòt bò a non, yon pawòl li tande wi, e moun y ap di l konsa, y ap koupe tèt moun Sendomeng, e vle l pa vle m ale wi, men pa Chili an kòmsi ki li pa wè sa. Men misye li ap dekouraje, manman ap dekouraje pou m al Sendomeng nan. Men l vle pou m ale, pou m al fè demann viza. Epi menm moman an tou, e lè m rive, a men li dòmi nan demen si Dye ve, m tou pran vòl Chili. Paw! Lè m rive, m fè foto voye bay Steevy Dog. Steevy Dog di, kote w ye la menn? Ou Lafrans? E kwa w te di ou pa pral Lafrans la? M di, kibò Chili byen Steevy Dog tou fèmen. Steevy Dog tou fèmen. Li di, wè, e moun fou ye tande. Kounye a m di, a monchè Steevy pa pati go. Lè w rive Chili, èske w te gen zanmi k t ap tann ou? Èske ou te gen yon plan? Ou te konn sa w t ap al fè Chili? Se youn nan bagay m di, se youn nan bagay m toujou di tout moun ki ede m, m vin sa m ye jodi an la, m toujou di yo mèsi. Pa gon kote m rive m pa byen pase. Paske lè m fèk rive Chili, pandan m fèk rive Chili, m gen kouzen m, Marc Henry Romulus, m gen kouzen m ki te Chili, ki t ap travay, ki te nan chanm li, ki te byen poze. M rive Chili, jou m rive Chili a, m inik rive èpòt la, baw, m gon fredi k bat mwen, m sonje peyi m. Nan menm moman an. Epi aprè, pandan m vin rive Chili. Non, men èske w te konn sa w pral fè Chili? Lè w rive? M te konnen rive m rive Chili, m ta pral frape pou jè fè ti videyo, paske m ale Chili a kamera m, laptop mwen, tout bagay mwen, lè a m konn edite, m konn fè tout bagay, m te gentan konnen m pa ka mal pase. Lè m vin rive Chili, epi menm moman m vin ansanm avèk kouzen m nan, pandan m a kouzen m nan, o! E wè m wè nèg a machin ap vire devan kote m rete a, m ap bay nèg yo adrès, y ap tcheke m, baz fò w vin ret lakay mwen, fò w vin lakay mwen menn, mete w alèz. Epi menm moman an tou, m gen yon patnè m ki rele 4 pou 4. Pandan m vin al 4 pou 4 konsa, epi m wè m e nan asansè m ap moute ale. M di a 4 pou 4, m ap fè 2 semèn avè w. Èske w konprann? M wè asansè m ap moute, se bilding. Èske lè w rive Chili, te gen moun ki te konnen Jeff 3 deja kòm yon moun ki te. Men, m fè yon gwo bri anvan m al Chili. Depi nan fim, ti fim mwen, 3 nimewo 1, 3 nimewo 2, depi lè sa m ap fè bri. Epi m te vin gen yon feyton ansanm avèk Jenny Queen, Strong, e la bagay Akrena a sòti. E aprè feyton sa, m vin tou al Chili. E nan moman m ap fè hit, feyton ap byen mache, m vin al Chili. Epi menm moman an tou, m di misye, m ap fè 2 semèn lakay ou. Misye menm byen kontan. Kounye a pandan nou ansanm, nèg ap fè ti jèn jan, ou konn bagay, n ap wè ti blanch, n ap moute desann. Epi m vin tcheke yon sponsò pou m fè yon piblisite pou misye. Misye kontwole 1000 dola ameriken ban mwen. Pandan misye kontwole 1000 dola ameriken ban mwen, m bliye di w sa tou, manman m fè nenpòt 2 semèn li pa pale avè m. Paske li pa t vle w al Chili a? Non, li pa. Manman m manke mouri lè m di manman m Chili. Ah mezanmi! Manman m di non, m ap fè moun pale l mal, m ap sesi. Epi aprè. Men, gen yon moun la ki mande m nan live la poukisa manman w pa t ba w rezidans pou w ale an Frans? Men sa k pase. Manman m, m toujou renmen yon sèl peyi. M toujou kòmsi renmen Ozetazini. Wi. Paske a laj de 13 an, m ka di pou sa m ap fè a, manman m toujou di m sa. Kòmsi lè yon moun fè yon vye kòmantè sou Facebook, lè moun nan di yon bagay mal, manman m, sa pa fè manman m, manman m toujou di m, mwen menm lè yon moun di yon bagay mal de ou, m pa okipe w paske ou te ka doktè, ou te ka whatever bagay ou vle a, men sa w renmen m pa kont ou. Èske w konprann? Paske a laj de 13 an, 14 an, m t ap viv avèk yon matant mwen. Manman m te vle kòmsi pou l te antre m. Men epòk sa yo, Steevy ka di w sa, e se youn nan nèg ki toujou met yon sèl bagay nan tèt mwen, yo Jeff w ap gran nèg nan sa w ap fè a, w ap sesi, w ap sela, wi. Se nèg ki toujou ap ankouraje m. Men m toujou di m, m t ansanm avè matant mwen an, e kòmsi m te ka di se manman a pitit m te alèz anpil a matant mwen an. Ou konprann? Se youn nan rezon, nan moman m vin alèz a matant mwen an, m kwè manman m gen yon ti kouzin mwen, manman m te vin antre pou pitit li. Ou konprann sa m vle di w la? Nan moman m te vin alèz, paske m te toujou alèz nan yon sans m ka di w sa, paske ou konnen manman m gen sèl mwen menm. E kounye a manman m gon, m gon ti sè m lòt bò a. E m se yon moun, tout kote m rive moun renmen m. Sa vle di, moman sa ou gen dwa tande m la, m se nèg kòmsi Steevy, lè m piti Steevy konn al dèyè m lakay mwen, vin fè jounen avè l poukisa pou m ba l blag pou l ap ri. Sa vle di m se yon moun depi m depi piti, m toujou jwenn moun renmen m. Tout sou katye a, tout kote paske m respekte granmoun, m respekte tout moun, tout lekòl, tout kote moun toujou renmen m. Ok. Ou Chili, ou debake nan yon peyi, e ou kòmanse gen anpil moun ki konnen w, men menm. Paske m pa t janm debake pou m, pou kòmsi pou m te rete vre. Ok. Ou konprann? Se te yon tès ke w t al pase Chili. Sa vle di m te jis ale Chili an kòmsi pou m poze, pou m tann ke manman m regle kèk bagay pou mwen. Se te nan, se te nan kòmsi. Optik sa. Nan optik sa. Se te nan, paske manman m te toujou kòmsi ap chache yon bagay pou mwen. Pa pou bò kote l non, paske l te konnen m toujou renmen kòmsi m renmen Ozetazini, li toujou ap tcheke kòman ka fè tèt bagay pou m fè demann viza. Alepòk gen moun ki te toujou di m ke m jèn, si m al fè yon demann yo pral panse m pral rete. Chak moun te bay pawòl pa yo, ou konprann? Men, Jeff 3 wa, trè popilè, m ap gade depi w lage yon bagay la, ou trè komik, men èske manman w, èske w te gen yon moun ki te enspire w pou ke w ap fè sa w ap fè a? Èske w te gen yon moun nan fanmi w Ou eritye yon bagay, ou eritye yon bagay de li, pale nou de sa, èske. Papa m, m ka di w misye se yon komedyen, se nèg ki konn jwe wòl Ti Jorèl lè gen bagay teyat nan zòn. Manman m tou, wi, manman m se menm bagay la. Manman m te konn ap danse nan teyat kòmsi fè ti bagay komedi. Se kòmsi se yon bagay ki sot nan mwen menm nan tout fanmi m. M gen tonton m se gwo komedyen, m gen yon tonton m ki se Paul Alandia ki te gen Club des Stars Léogâne. Sa vle di ou leve nan yon fanmi datis? Wi, atis nèt. Men se legliz m te konn toujou ap fon, se legliz m leve legliz. Katolik oubyen pwotestan? Pwotestan. Ok. M leve legliz, èske w konprann? Sa vle di ke se depi piti. M toujou jwenn moun y ap fè komedi, mwen menm tou m toujou legliz, m ap fè ti teyat legliz tou sa. Ok. E ou fè pratikman 2 zan Chili. Wi. Èske pou anpil jèn ayisyen ki Chili a, kisa ou menm ou reprezante? Paske pratikman ou se yon siksè. Wi, m se yon siksè, m ka di l. Ou reyisi, men e ki Kòman jèn yo wè w? Èske ou konn motive yo? Èske gen anpil ladan yo ki tounen paske yo wè bagay la difisil pou yo lòt bò a? Ou menm kòman ou rive ou enstale w e tout moun nan kominote a konn Jeff 3 Wa, tout moun ap pale de ou menm, kòman ou wè tèt ou? Èske ou di ke sa w t al chache a ou jwenn li ou di mwens èske ou vle al pi lwen ke sa? Bon, E menm jan m te di l nan Ticket Magazine, reyisit mwen. Ticket fèk kòmande pou ou la ankò. Wi, reyisit mwen, se lè m gen 300 a 400 mil dola ameriken sou kont mwen. Ok. Se konsa l ye mwen. Tout, m ka di tout peyi a konnen m, paske imajine w, aktyèlman kounya m se yon youtubè, m pa bezwen kòmsi al nan yon peyi pou m ap travay, m gen bagay pou m fè kòb. Ok. Èske w konprann? M fè yon bann tan Chili, m poko janm travay a blan yon jou. Ann eksplike sa, Sou 6 mwa m fè biznis. Men, gen anpil moun ki pa konprann sa. Èske ou rive monetize apati de videyo ke w fè? Èske ou kapab viv avè l? Èske ou arive fonksyone nòmalman ke yo peye w, ou fonksyone kòrèkteman apati de videyo ke ou ap fè sou YouTube yo? Wi, m fonksyone, m fonksyone. Ou mèt fè tout bagay. M fonksyone avè l e alèz, alèz, alèz. Ok. Wi. Se de li m viv. M gen anpil, m gen kèk sponsor tou, m fè piblisite e YouTube. Sa vle di m gen ase mwayen de li. Jeff bay yon pèsonaj yon raketè, yon nèg ki toujou ap pase mal. Devin that. Èske li oubyen se jisteman se aktè a? Paske toujou gon fasilite de langaj, misye toujou gon may l ap bay, e èske se yon pèsonaj ke ou devlope oubyen se Jeff toujou gon pawòl pou l bay, li toujou gon bon gon konbin ke e m epate paske lè m ap gad videyo m wè se yon bon aktè e malerezman Paolo pa la e Paolo se yon gwo fanatik ou tou. Madan Paolo se yon gwo fanatik ou men ou tèlman gon natirèl lòske w ap jwe kèk fwa m di kèt èske misye se la li ap jwe a? E m pa renmen moun ban m manti tou. E lòt bagay ankò, yo toujou moutre w ke m renmen fi. E pa vre. E pa vre kòmsi gen anpil bagay. Son bon brasè. Jeff ap brase. Ah! Sa se vre, sa se vre. Ok. E Chili, e ou pa reponn kesyon. Kòman jèn yo wè w? Èske. Chili, tout jèn, m ka di Chili, m p ap di kòmsi pou tout Metye m de rive Chili kòmsi m di w a tout metye m. Nan tou yon gwoup, yon pwodiksyon avèk tout jèn ki gen plis kòb Chili yo. E nou menm ki fè Tony Mix, se nou gen yon pwogram la, se Big Master Production. Big Master Production, e se mesye sa yo ki te kòmsi sipòte m nan anpil bagay, edifis. E m fè yon bann nan Chili, m ap viv, m viv nan departamento, m viv. E gen anpil moun nan ki sou live la ki ap felisite Jeff. Mèsi. E m te wè ou travay tou avèk de chantè. M travay avèk gwo atis dominiken. Kòman koneksyon an fèt yo? M travay ansanm avèk El Futuro. Misye se yon gran atis dominiken ki gen dè milye de view sou YouTube. E jan nou te vin kontre se yon chilyen. Se yon chilyen, m t al achte nan yon shop. Misye, pandan m rive nan shop la, epi menm moman an tou, gen yon Ayisyen k ap travay nan shop la, epi pandan misye wè m, misye mande m fè foto, misye ap mande m fè foto, Ayisyen an mande m fè foto, m ap fè foto avè l, epi li di Ayisyen an, kiyès misye? Misye di se yon jèn atis, bagay konnya, menm moman li rele m, li di m konsa ke m ap montre l travay ke m fè, epi menm moman yo di l ke m se kameramann, tou sa, epi se manadjè, se li gon frè l ki New York, se manadjè El Futuro, li di m, a, m gen yon atis k ap antre la wi. E m vle pou travay ansanm avèk atis lan. Men èske nèg yo wè sa w fè deja kòm videyo? Wi, m moutre yo tout sa m fè deja nèt. Epi menm moman lè n ap fè nèg yo peye m nòmalman. Yo peye m. Epi menm moman m vin, yo vin dèyè m, moute desann, te ansanm a El Futuro, misye mande m men tèl bagay li vle, tout sa l mande m m annik fè l epi m ba li l, li poste l. Li di m ka mete logo m ladan l, li di m pa gen pwoblèm, li ban m tout kredi. Epi e konsa, lòt atis tou ki Sendomeng, epi misye di m kenbe la, n ap kontinye frape, nou toujou. Y ap mande la pou Papi G, kòman w rankontre misye? Ki rapò w gen? Paske nan premye Vine yo, nou te wè ke w te konn pran plizyè moun e te konn gen plizyè aktè ladan l, men sa fè kèk tan, nou wè ke se yon, se de konpè, se yon duo, se ou menm avèk Papi G. Kiyès misye ye? Kote w rankontre ak misye? Kòman fè ou deside kolabore avèk misye totalman kounye a la e ou pa travay avèk anpil lòt aktè ankò? Bon, se youn nan bagay ki te yon ti jan vin fè m pa resi. Gen anpil moun ki toujou ap di, ou pwodui anpil, ou pwodui anpil. Pou mwen menm, pandan m Chili, pou mwen menm m manke travay. Atout gen anpil moun ki ka wè travay yo anpil. Yo ka toujou wè travay yo anpil. Pou mwen menm, m toujou santi m manke travay avèk de pwojè m ekri e de bagay ke m vle fè. Kisa l ye? Moun Chili pa vrèman gen tan. Se pa fòt yo, se travay. M ka di travay yo prèske 24 sou 24. Moun nan gen dwa ap leve 8 è pou l al travay, epi l ap vin a 9 è di swa oubyen l ap vin a 7 è di swa. Menm lè w ta gen yon pwojè ou ekri vre, moun nan p ap gen tan. Imajine w si moun nan gen sèl dimanch. Sa vle di ke l ap vrèman okipe. Moman pou l prepare rad travay li, tou sa. David, m konn al fè montaj kot Rigo a, epi Papi G te nan yon twoup komedi. Yo te misye Chili. M di, ey, sa k ap fèt? Epi misye ekri m, li di m, m wè w gon, m wè w gon biznismenn, ou gon studio, man, m vle fè foto, bagay. M di misye, ok, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Lè misye vini, epi menm moman, m di misye, a monchè, sa k ap fèt? Epi se lè sa m vin konnen misye nèg Leyogàn, m di, oh! Moun Leyogàn afè pa m. Epi m di misye. Men kisa misye te ye? Èske misye se te yon komedyen tou oubyen èske misye se te yon atis? M gen enpresyon misye te. Wi, misye te mizisyen epi misye konn fè ti komedi. Ok. Misye te konn fè ti komedi epi menm moman tou, e m di misye, a monchè m pa nan touche nan men w monchè, n ap frape. Epi menm moman tou m vin envite misye nan yon pwojè, li tou ekri m li di, a m gon ti videyo. Esplike w videyo a. Se yon ti videyo nou te fè pou lè ekip Ajantin nan te vini a. Papi G. Gon premye dezyèm videyo, m vin wè moun y ap kòmante yo di konsa, m renmen sa wi, m renmen sa wi, Papi G, m renmen jan n ap frape a mesye. M vin ap lage, Papi G lage sou mwen, m lage sou li, epi m vin ap viv avè misye, m vin di Papi G, bon, kòm ou konnen lè w vin lakay la, e lakay la studio a ye, li yon distans, tou vin abite ansanm avè m, paske kote m ap, kote m viv lan, li gran, misye vin jwenn mwen. Misye vin jwenn mwen, nou ansanm, epi m tou di bon, A si si ke map fè kòb, mouvman gen kòb ladann, ou pa bezwen al travay ankò. Misye tou pa al travay ankò, epi m vin ap jere tout bagay. Tankou si misye bezwen yon bagay, nou jere l, nou vin ap travay antre nou. E konsa, Papi G tou ret ap frape ansanm. Sa vle di ke li klè apati de sa n ap fè a la, e nou pa travay Chili. Ti pa semèn? Bon, e pa semèn, m te konn lage videyo aprè chak 2 jou. M te konn lage videyo aprè chak 2 jou. Men Ayiti, la kounye a. Nan tèt m ka lage videyo. Non la, ou antre Ayiti, gen plizyè moun ki mande èske Jeff tounen Ayiti oubyen èske Jeff la pou yon ti tan, sa Jeff vin regle, yo wè Jeff tout kote, Jeff atis, e 1. Lè w tounen la, kòman w wè tèt ou? Èske ou wè gon pwogrè k fèt pa rapò avèk lè w al Chili a? Paske èske w gen plis moun ki konnen w? Gen pwogrè k fèt, m voye machin mwen anba a. Ok. Men kounye a la, èske w tounen nèt oubyen èske ou kote ou tounen ankò Chili? Bon, men sa k pase. Men sa k pase. M gen anpil, m gen anpil. Pa ka vle kòmsi pou m Ayiti, pou anpil travay fèt. Konprann? M plis tounen tou, m gen anpil pwojè. M gen pwojè avèk Jino 7. Ok, m gen yon pwojè a Jino 7. E m gen yon pwojè tou ansanm avèk yon gwoup Orlando. Ou konprann? Pwojè sa ki gen pou reyalize byento. Sa vle di m gen yon pwogram la tou mwen menm, Polky epi Steve K, Djakout Number One. M pa konn si l toujou. Leogane? Non, non, Sendomeng. Ah wi, m wè sa, Sendomeng. Higüey. Ok, sa vle di ke pwojè a, se sa l ye, nou Ayiti, nou lakay nou. Yeah. Trè byen. Antouka. Tou bagay sa yo. Wi oh lè m jwe sou sèn, lè m jwe sou sèn, e kraze. Kòm kounye a nou ka yon ti jan cheran, n ap fè kòb a YouTube, moun yo ka manke kòb pou yo peye nou men lè n jwe sou sèn e kraze. Èske w konprann? Bon e. Fò n di moun yo sa tou, lè n ap pale de youtubè, se pa nenpòt ti youtubè, fò n di se yon youtubè verifye pa YouTube e YouTube ekri felisite pou nonb de moun mwen fè pandan 8 mwa s on zak. Epi ankò nan yon mwa y ap prepare yon plak pou mwen k ap gen non m tout bagay nèt. E Jeff, konbyen kòb, gon moun ki mande m, konbyen kòb ou fè sou YouTube pa mwa? Fò m ta rele Google AdSense pou l di m. Ok Jeff, mèsi anpil deja ke li fè 4 è, èske gon moun ki mande m nimewo kontak ou e si yo ta bezwen. Nan di moun nan Instagram, Jeff 3 Wa Officiel. Alright, merci Jeff et à la prochaine. Mèsi.